Bonswa Pè Jojo. Kòman w ye la? M trè byen. Mwen m se yon chen, yon ansyen Share Squad. Sa k pase? Menm pou sa ou pran pwoblèm nan, se pou sa m pran pwoblèm tou paske m te jwe yon mizik Blondedy. Ou tande pwoblèm? Wi, paske depi w nan kan, moun yo panse se tchoul ou ye. Jan w tande. Hello hello mes amours, kijan nou ye? Se zanmi nou Colin Sandra ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl lan, yon gran mèsi paske ou rete konekte ansanm avèk nou e paske ou toujou rete fidèl ansanm avèk chanèl lan. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, pa bliye fè sa kounye an, abòne avèk chanèl lan, mete yon kòmantè, bay videyo sa yon like. Mezanmi guys, se pa de zen ki pa gen nan kan makrilis yo. Sanble wonn nan gaye, zen pete, pale anpil. Ann tande yon ti ekstrè ansanm avè m. Bagay la pa gen bif, li pa gen dyab ladann, pa gen dis, pa gen dat. Kilè dyab te pwisan konsa? Alo, bonswa. Bagay la pa gen bif, li pa gen dyab ladann, pa gen dis, pa gen dat. Kilè dyab te pwisan konsa? Alo, bonswa. Bonswa Pè Jojo. Kòman w ye la? M trè byen. Mwen m se yon chen, yon ansyen Share Squad. Sa k pase? Menm pou sa ou pran pwoblèm nan, se pou sa m pran pwoblèm tou paske m te jwe yon mizik Blondedy. Ou tande pwoblèm? Wi, paske depi w nan kan, moun yo panse se tchoul ou ye. Jan w tande a se. Mwen menm m pa ka nan tchoul paske m pa ka fè tchoul ni bouzen ni vakabon. Se pou sa mwen menm m te retire tèt mwen nan Shell Squad, se mwen ki retire tèt mwen nan malpwòpte sa. Mwen m gon lòt pwoblèm ankò, mwen m pa sousou. Fò Nation yo gon ti, mwen m pa nan okenn kan kounye an la. M chè sa m vle, m gade sa m vle, paske m pa reta moun pa gen moun ki peye bil mwen. Fò Nation yo gon ti bagay sousou lakay yo. Florence, moun yo fè kòmsi Florence on ti fi li ye, yo sanlè di konsa se vyole yo te vyole Florence ki fè l fè 3 pitit. Kòmsi Florence pa konn sesi, Florence pa konn sela, kòmsi Florence pa konn pale, lè l bezwen fè bagay avèk mari l li pa fè l. Se, m pa ka konprann bagay sa menm. Florence, Florence trèt. Florence konn trè byen sa l ap fè a. Sa vle di, yè ou di konsa w ap bay 24 è tan pou on kòl fèt. So si Florence te vrèman apresye sa w te konn fè pou li yo, pa vre? Li pa t, menm si li pa t rele w live, men li pa t ka rele w an prive pou di sorry, pou fè on je wouj kanmenm. Tout moun yo ap pran pòz kòmsi Florence lan se on ti sen li ye. Nou sanlè di konsa se le Sentespri ki te ansent Florence. Bon, kòmsi tout moun pran Florence kòmsi se yon Bondye li ye. You guys need to stop this fake shit. Se pou sa mwen m te nan Shell Squad, mwen se mwen ki te rele La Belle Fayou a, mwen m pa konn kache, mwen m pa konn pè moun mwen menm. La Belle Fayou, kòman w ye manman? Yes, se grenn nan bounda m ye, se konsa m ye. M te nan Shell Squad, pou yon mizik Blondedy m te jwe, yo te manke kale m pou li. Depi lè sa tou, m pa janm al nan kan lòt moun, m rete neutre. One love manman. M rete granmoun, granmoun rete granmoun. Paske depi w nan kan, ou tounen tchoul. Paske, bon lòt bagay ankò m ap di w Pè Jojo pou m ale. Lè se yon moun biznis ou ye, ou pa ka nan kan. Pran sa kòm leson, ou rete neutre. Se biznis w ap fè. Ou ap fè pwomosyon, men w pa la pou w ap di betiz pou moun. Ou pa machann pwason, ou pa la pou w ap joure pou moun. Ou pa timoun ki rete avèk moun. One love, ma So, tou pran sa kòm leson. Thank you. Mèsi. Lèzanfan, ban m kite show a, nou pa sèlman aktè Facebook. Nou ta 3600 moun. Alo, bonswa. Yes. Bonswa, Maxwell. Kòman w ye? Mwen, se m anfòm, cheri. Mwen menm sa m ka di w, brother pa m, makrèl pa m, moun m ap mache dèyè la, kenbe la. Lavi an, moun pa janm ranse avèk on moun de twa fwa. Asepte 100% dèyè w. Pa gen kout fil k ap fèt sou kote. Menm si se pa Florence ki vini, nou pa mande pou Florence vini. Men si Florence gen yon komite nan gwoup li an, e pou Florence oubyen mari l, kòm li konn di sè l se manadjè, pou Florence voye yon moun, nou pa di pou Florence esplike, pou l di, pou l bay Echèl Kreyòl tò, men pou l vin di, bon, eskize mwen, konnen Pè Jojo se tèl bagay, tèl bagay, sa k pase a, mwen bezwen l fini. Si w pa ka fè sa, byen vann. Lè fi sa m ap di w tou, bon, gen yon seri de moun lè y ap rele, gen yon seri de moun m konprann ki klè, men gen yon seri de moun k ap rele, kòm ou ouvè mikwo pou pale, kite yo pale, paske tout se yon pakèt bann ipokrit yo ye. Ah, madanm. Dezyèmman, yo fache paske w pase mizik. Men, yo gen yon seri de moun y ap voye monte. M ap gade m wè gen yon nèg la ki se zanmi mesye Kanada a, depi nèg sa a rele nan lòt show a, nèg sa a, mwen m pa gen pwoblèm pou yo joure w paske ou nan ekip lan, ou la avèk yo, men madanm ou. Nèg sa a, se pa de, kòmsi yon moun ou sipoze gen respè pou moun. Se sa k fè m mal. Paske pa gen moun ki ka wè tout lòt ekip w ap voye l monte, kòmsi w pa gen respè. Ou pa gon ti kras respè pou tout sa w donn, pou tout sa w fè, Pa di anyen makrèl. Paske lòt ekip lan kounye a se an top, se yon pakèt ipokrit tou kounye a y ap fete. Se dwa yo paske nou menm nou pa t konn valè nou. Se nòmal pou yo fete. Kite yo. Ou menm ou pa gen anyen pou di. Give up brother. One love. Ou kontan sa w fè a, Bondye ap moutre toujou moutre w kòman pou fonksyone, kòman pou viv. Pa bliye ou the best, fè jou. Mezanmi timoun se jan nou tandel la bagay la gaye janm te di nou an wonn nan gaye nan kan makrelis la mezanmi bagay yo melanje yo melanje yo melanje. Mezanmi selon sa pè jojo di sanble ke li pa pral nan joure pou pè ke se swa moun ankò pou jan bagay yo pase an pou jan sa fini an. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou dim kisa nou panse de jan bagay lan pase an e pa bliye bay video yon like map kite nou avèk kèk kòmantè fanatik.